Oye! Zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vin fè yon ti pale nou de Alpha Blondy. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Nou sou chanèl pa nou an, Sans Faute Music. Nou bay tèt nou misyon pou nou pote enfòmasyon pou nou sou atis ayisyen yo e atis aletranje yo. Pa bliye pataje videyo an, kòmante, like. Nou pral jis pran yon ti poz, n ap tounen swit. Blow, zanmi m yo! Ok zanmi m yo, jan mwen te di nou an, jodi a mwen vin fè yon ti pale avè nou de Alpha Blondy, Afriken an. Alpha Blondy, vrèman non l se Seydou Koné. Li fèt premye janvye 1953. Aktyèlman la misye gen 67 an. Nan vil ki rele Dimbokwe, N'Zi, Côte d'Ivoire. Aktivite prensipal atis sa li se chante, konpoze, pwodui mizik ivwaryen yo. Sa vle di moun k ap viv an Côte d'Ivoire yo, yo rele yo Ivwaryen, Ivwaryèn. Alpha Blondy li fè purman mizik reggae. Li chante nan 4 lang diferan ki se fransè, anglè, dioula e baoulé. Lang sa yo se 2 lang ki soti nan Afrik, nan lwès Afrik la. Alpha Blondy se yon atis ki prèske jwe konsè nan tout mond lan. E li leve nan yon fanmi de 9 anfan. E se grann li ki te leve l. E domaj, papa l pa t gentan ba l ak de nesans. Li pote sinyati granpapa l, malgre granpapa l te mouri. Ou konprann? Ou konnen. Gen yon pwovèb ki di w, si w pa gen manman, ou oblije tete grann. An 1962, lè sa a li ta pral gen 10 an, li te vin deside al viv avèk manman l lè ke l te rive nan komin manman l t ap viv lan te rele Korogo. E manman l te vin gen yon nèg, nèg la t ap travay nan yon konpayi fransè, epi manman l te vin transfere l nan yon lòt komin ki te rele Endiene. Se la ke li ta pral kòmanse avèk karyè mizikal li. Li te vin lekòl nan yon lise. Nan lise sa, kote l te lekòl nan lise a, se la ke l te rasanble tout ti zanmi l yo. Epi sa k konn jwe gita, kibòd, batri, epi li menm li te deja konn jwe gita deja. Epi l rasanble yo, l kòmanse ap jwe chak samdi, chak dimanch, wikenn nan lekòl la, ou konprann, avèk ti zanmi yo. Premye ti mizik misye fè, li te ekri mizik sa nan yon libreri. Mizik sa, li te ba l tit rele Come Back Jesus, sa vle di Jezi retounen. Mizik sa, li te pibliye mizik sa an 1985. Se la ke li ta pral fè pi gwo hit li. Misye se yon mizilman, granmè l tou se yon mizilman, granmè l ki te leve l la se yon mizilman tou. E li te aprann misye aprann renmen, aprann bay moun love, aprann respekte moun, ou konprann? Misye se yon atis ki fè anpil hit nan mond lan. Misye se youn nan atis afriken ki fè mizik reggae ki jis ap viv jiskaprezan. M swete ke nou abòne avèk chanèl YouTube lan, pataje videyo an, like, kòmante, ou konprann sa vle di lan, pou plis zanmi nou kapab wè videyo an e pataje l. Paske mwen gen plis videyo m ap vin avè yo pou nou, mwen gen lòt atis mwen pral dèyè pi lwen toujou pou m fin fè ti pale de yo e chache enfòmasyon pou nou. Tchaw tchaw, se la ke m ap mete fen nan videyo a. N ap rankontre nan lòt videyo. Tchaw tchaw. Abòne silvouplè ak chanèl YouTube la.